ki ekstrèmman enpòtan paske depi kèlke zè, telefòn mwen pa kanpe, imèl mwen pa kanpe, tèks, messenger, toupatou ap rele paske yo tande gen yon nouvèl ki tonbe pa rapò avèk CHNV ou ankò pa rapò a Biden pwogram nan. E nou konnen non pa mwen se Doktè Gabo de IFSI USA. E youn nan pwomès ke m toujou fè nou depi anvan menm ke pwogram nan kòmanse, se ke depi gen yon bagay ki an rapò avèk pwogram nan e ke m ap pami les premiers ki pou vin ba nou enfòmasyon an de source sûre. Fòk mwen di, pou moun k ap swiv kounye a la, ki petèt poko branche, e gen yon ti panik nan kesyon pwogram Biden nan, paske Depatman de Sekirite Enteryè dèzetazini, sa yo rele DHS ou Department of Homeland Security, fè sòti yon nòt jodi a ki bò ke li di ke yo mete yon poz sou pwogram Biden nan ou ankò sou pwogram CHNV Parole Program nan. So, anpil, anpil tèt chaje, nou konnen tout moun panike, y ap mande sa sa vle di ke gen yon poz nan pwogram nan. Avan ke mwen vin jwenn avèk nou, mwen te oblije, kòm nou konnen, toujou ale à la source pou m asire m ke kèlkeswa enfòmasyon ke m pral pataje avèk nou an, se pa enfòmasyon ke mwen tande nan bouch moun, se pa enfòmasyon ke m ap fòje, se enfòmasyon ki vini egzakteman de source sûre, de otorite ki ap travay nan depatman pwogram sa. Se sa k fè jodi a, nou oblije, malgre nou pa t planifye pou nou te fè live sa, nou oblije vin fè l. E ou menm k ap swiv, ou konnen devwa pa ou, se pou pataje, pataje, pataje. Tou senpleman paske nou konnen avèk kesyon poz sa, avèk panik ke sa ap kreye, nou konnen ke anpil moun pral tonbe dans la confusion, anpil moun pral tonbe nan lerè. Se sa k fè nou vini aprèmidi sa a pou nou si e sèten ke w tande enfòmasyon ke nou pral ba ou an de source sûre pou ke nou pa fè movèz desizyon. Premyèman, nou vle di w ke wi, se vrè ke nòt la sòti, wi, se vrè, desizyon an sòti, ki bò ke gen yon poz. Men, bòn nouvèl ke m vle pataje avèk nou, se yon poz tanporè. Ankò yon fwa, ou menm k ap swiv, ou menm k ap pataje avèk moun yo, tande sa nou di byen. Se yon poz, men se yon poz tanporè. Dayè, poz vle di, konprann, yon bagay fè yon ti tan, ou pran yon ti kanpe. Sa vle di ke si se te yon pwogram ki te tèmine, yo t ap di yo tèmine pwogram nan. Yo pa di yo tèmine pwogram nan, yo di yo mete yon pòz sou pwogram nan. Sa trè enpòtan pou nou konnen. Sa sa vle di e pou ki rezon poz lan? Nou pa prale ankò yon fwa e monte desann eseye panse a sa k ka kreye l, n ap ba w egzakteman sa nou jwenn de source sûre. Poz lan se paske depatman Homeland Security a, depatman ke nou rele sekirite enteryè dèzetazini an, e genlè sanble resevwa anpil konplent ke pwogram CHNV a gen anpil fwod k ap fèt ladan l. Gen anpil ti bagay k ap fèt gen lè ki pa twò klè. Donk, piske depatman sa a pran kesyon sa trè oserye, li pa vle ap kontinye pwogram nan san ke l pa pran yon ti poz pou l al tcheke, pou l konnen ki sòt de fwod, si gen fwod, ki sòt de pwoblèm, si gen pwoblèm, yon fason pou yo ka rezoud li. Pa bliye, pwogram Biden nan, ou ankò pwogram CHNV an, nou sonje ke depi pwogram nan kòmanse, li anba atak. Yo te deja fè yon premye atenp pou yo kanpe l depi an mas, lè pwogram nan te kòmanse an 2023. Then te gen yon lòt atenp ankò pou yo kanpe l nan zòn me, jen. E ankò yon fwa, dènyèman la, gen yon lòt ankò lawsuit against pwogram nan. Sa vle di ke gen anpil moun ki pa vle wè pwogram nan. Se sa k fè y ap chache tout eskiz posib e imajinab pou yo fè wè ke pwogram nan pa mache, ke pwogram nan pa bon, ke pwogram nan genyen anpil pwoblèm ladan l. Se sa k fè ke pou yo si ke tout bagay nan plas yo, yo di y ap pran yon poz, yo pral fè yon ti envestigasyon pou yo konnen kote pwoblèm ke yo di pwogram nan ye a, kote pwoblèm sa yo ye. Mentnan, l enpòtan pou nou konprann, envestigasyon. Distribisyon ke yo pral fè a, se pa pou moun benefisyè yo. Paske pa gen gran choz yo kapab fè pou y al envestige benefisyè yo. Kote yo pral envestige a, se sitou o nivo de moun k ap sipòte benefisyè yo. Paske aparamman ankò, nou pran sa avèk anpil prekosyon, nou di aparamman, gen lè gen anpil nan sipòtè yo ki pa reponn a kritè ke yo ta sipoze genyen pou yo sipòtè. E piske yo pa reponn a kritè yo epi yo mete aplikasyon, again, aparamman, yo bezwen al verifye pou wè èske genyen sa k rele yon pattern. Sa vle di ke èske gen yon, se de fè k ap repete ki bo ke ka gen de moun k ap fè sa ki pa sa. Ankò, tanke nou poko gon prèv, tanke nou poko gon dokiman nan men nou pou nou kapab konfime tout bagay yo, nou p ap konfime anyen. Sèl sa nou konnen, gen lè gen kèk ti pwoblèm e yo bezwen al envestige pou yo konnen egzakteman ki pwoblèm ke ki genyen nan pwogram nan. Donk, o nivo de sipòtè yo, kòm mwen di yo, whether or not, èske sipòtè yo reponn a kritè yo, èske sipòtè yo fè sa yo sipoze fè a an fonksyon de tout guideline, tout direksyon ke pwogram nan bay lan, èske dokiman ke sipòtè yo bay, èske se de dokiman ki verifyab, all of that, se tout sa ke yo pral verifye dabò pou yon ti moman. An fèt, yo konfime nou ke yo prale travay darachpye pou yo envestigasyon sa kapab fini le plus vite que possible e konsa pou yo kapab rekontinye ap fè apwouvo pou kesyon pou moun k ap vini an. Trè enpòtan sa m ap di an, paske si w pa konprann li, w ap pral tonbe nan konfizyon. Pwogram nan pa kanpe. Ok, pwogram nan pa kanpe. Anfèt, USCIS ankouraje ou menm ki t ap met aplikasyon pou kontinye mete aplikasyon. M bezwen sa klè pou ou menm. Pwogram nan pa kanpe. Sa vle di ke si ou te gen yon aplikasyon ke w t ap mete, kontinye mete aplikasyon an, piga w stop mete aplikasyon an. Sa se number one. Number two, ou menm ki te deja resevwa otorizasyon de vwayaj ou e ki gen pou vwayaje, otorizasyon de vwayaj ou a toujou valab. Ou pa genyen pou fè tèt cho, pou pral di tèt ou bon kouri rantre akoz de poz lan. Paske travel authorization ou, otorizasyon de vwayaj ou an, li toujou valab e nenpòt ki lè ke w te planifye pou vwayaje, w ap kontinye fè l menm jan. Nou pa vle pou kouri, konprann, sou tèt, al achte tikè chè pou kouri rantre paske w panse ke pwogram nan kanpe e ke w p ap ka rantre. Li trè enpòtan paske avèk tout otorite ke nou pale yo, yo di li trè enpòtan pou moun yo konprann ke yes, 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 si w gen yon travel authorization nan men w deja, travel authorization nan still valab e ou ka rantre. Kòm ou konnen, lè w antre, toujou genyen yon sòt de vetting process. Sa vle di ke fò yo verifye pou yo wè èske tout enfòmasyon ke yo gen sou ou an se sa, tout enfòmasyon yo gen sou sponsor a se sa. Yo gen yon vetting process ki ap toujou kontinye. Menm jan lè w antre, ou konnen, lè w rantre, ou pa annik rantre nan airport epi w soti deyò. Lè w rantre, ou fè yon bon tan nan airport paske genyen sa k rele pou yo verifye ke tout moun ki rantre nan pwogram nan, yo rantre suivan lalwa, suivan mezi yo. Kounye a yo di, an fonksyon de sa yo wè, tout moun ki rantre deja yo, yo pa gen kenn anyen pou yo enkyete yo. Ok? Kounye a se moun ke yo pral, yo te sipoze nan pwosesis pou yo al apwouve yo. Se sitou nan nivo sa a ke yo pran pòz la. Tande sa byen wi, paske m bezwen l klè, paske m pa vle pou n fè panik jeneral, e m pa vle pou telefòn mwen ap kraze, m pa vle pou n ap kouri adwat agoch pou n al pran movèz enfòmasyon. M toujou sonje sa mwen di nou, depi Doktè Gabo vini pote yon enfòmasyon pou nou, li asire l ke sa l ap di w la se sa, li pa pran l nan dezyèm sous, li pa pran l nan twazyèm sous, li pran l alasous. Se sa k fè, mwen konnen se yon panik, nou gentan resevwa anpil tèks, mezanmi, sa k ap pase pou moun k ap tann yo, sa k dis, sa k dat, nou vle di ke se sèlman tanporèman ke pwogram nan kanpe nan sans de moun ke yo te prale bay konfimasyon. Moun ki te deja genyen otorizasyon de vwayaj ap toujou ka vwayaje lan lè ke yo te planifye pou yo vwayaje. Ou pa bezwen kouri al èpòt pou di fò w kouri rantre paske pwogram nan pa fèmen. Pwogram nan pa fèmen. Okontrè, yo ankouraje w, si w t ap met aplikasyon, pou w toujou met aplikasyon. Nou konnen ke nouvèl la fèk tonbe, menm o nivo de depatman sekirite enteryè la, menm o nivo de USCIS, gen anpil kesyon ke yo poko fè fas a li menm. Se sa k fè, nou menm bò nan IFSI, menm jan nou konn abitye fè l depi gen yon pwoblèm avèk pwogram nan, nou mande w pou w antre an kontak avèk nou. Si gen yon kesyon ke w pa si de li menm, olye pou w al rele lòt moun ki pral ba w dè enfòmasyon ki pa sa, nou kreye yon email adrès. Paske nou ta renmen ke si w gen kesyon apwopo de poz pwogram nan, e ke nan email adrès ke w pral wè la anba link ki nan live lan, ou kapab ekri nan email la, se, m kwè se CHNV, CHNV, info@ifsi-usa.org. Ou pral wè l ankò, y ap ekri l pou ou. So, si w ta gen yon kesyon an tèm de dout ke w genyen pa rapò avèk poz lan, èske poz lan gen yon enpak sou ou menm d'une manière ou d'une autre, ou di mwen èske gen yon bagay ki pa klè, poze nou yo l. Lè w voye kesyon an, se pa nou k pral reponn li. Paske m toujou di w, nou pa pran plas moun. Nou menm nou la pou n kominike enfòmasyon an, men gen moun k ap travay sou pwogram nan, se moun sa yo. Once ke w voye kesyon yo ban mwen, ban nou bò isi, n ap voye l bay otorite yo, pou ke otorite yo kapab reponn kesyon sa yo pou nou. Lè yo ban n repons lan, ankò, n ap vini pou n kapab ede w, klarifye w, reponn kesyon yo pou ou menm. Donk, si jamè nan kesyon de pòz sa a, ou ta gen yon ti kesyon, pa ezite voye l pou nou. Ou pa bezwen rele n nan telefòn, paske nou konnen ke nou pa kapab pran tout apèl yo, oke? Men ou kapab voye imèl la, paske pi fasil, nou gen yon moun ki ap resevwa imèl yo, y ap konpile tout kesyon yo, n ap voye l bay otorite ki responsab yo, epi lè yo ban n repons lan, trè byento n ap retounen ankò pou nou kapab klarifye. Donk pou nou rezime pwogram Biden nan, pwogram ke nou rele CHNV an, pwogram ke nou rele parole la, li pa kanpe. Li tou senpleman gen yon poz tanporè pou yo kapab fè yon sòt de envestigasyon sou yon seri de pwobableman sipòtè ki pa rapò avèk dokiman ke yo di yo bay, adrès ke yo itilize, etsetera, etsetera. Donk, once ke yo fè envestigasyon sa yo, yo konprann sa k pase, yo pral mete tout garde-fou pou ke si te gen fwod, pou pa gen fwod ankò, si te gen bagay ki t ap pase ki pa twò byen, pou bagay sa yo pa pase, epi pwogram nan ap reprann. Trè byento, yo pwomèt nou ke osito ke yo fini avèk envestigasyon an, yo pral relanse pwogram nan nan nivo, tande byen wi, nan nivo de apwouve kes yo. Paske kòm mwen di w, ou ka mete aplikasyon pandan ke n ap pale avèk ou a. Nou espere nan pati sa li klè pou ou menm. Piga ou al fè tèt ou cho, piga w dezespere pou di anmwey mwen fini, depi an janvye m te aplike, kounye a m pa ladan l ankò ditou. Retire tout sa yo nan tèt ou, paske se tou senpleman yon poz tanporè ki pou pèmèt ke yo envestige yon seri de bagay epi aprè sa pou yo retounen. Mentnan m pa konn si gen kèk kesyon ke nou ka reponn avan ke nou pase avèk tps. Wi, nou gen yon kesyon.